Manmi, depi papa m fin mouri, se ou menm k ap fè tout bagay pou mwen. M te nan high school, m fini high school, ou voye m kolèj. M gon bagay m te bezwen pale ansanm avè w, m pa konnen si w an pozisyon pou w kapab koute m pou m di w li. Wi, pa gen pwoblèm. Paske m konnen m alèz ansanm avè w, ou alèz ansanm avè m. Ah, monchè, ou konn tout bagay. M gon ti zanmi m te vle vin prezante w wi. Nou renmen ansanm? Wi. Oh! Tout bon, pitit mwen. Wi. Men ki tip de moun fi sa ye menm? Kote w rekonèt li? Bon, se yon matant li ki te vin avè l isi. Yon bon timoun, m rekonèt li lontan wi. Oh! Koze yo pa anpil. Tou senpleman, ou konnen. Si gon bagay, fò nou vin kote w. M konnen. Se mwen k manman l isi a. Kounye a, sa m fè, ou konnen m fini lekòl la ane sa. Kounye a la mwen nan kolèj. Byen kontan, bon bagay. Epi tou, m jwenn yon moun ki rele Patrick. Ok. Ok, kounye a nan moman la ou konnen se mwen pou kont mwen. Li peye premye ane kolèj la pou mwen. It's good. Kounye a la se li menm tou ki pral peye kay la, paske se sa l di m. Ok. Tankou pou pita la, l ap peye kay la pou mwen. Men ou konnen, nou pa ka kenbe bagay yo konsa san ke nou pa jwenn yon moun. La ti krab la antre m fouye tou m pa janm wè l non. Vin ede m chache krab la non baby. Kounye a m pa jwe menm pitit. M konn sa deja manman, ou pa menm bezwen mete pou mwen. Men sa m vini la, se yon bagay serye. Ban m koze m non. Wouyy. Sa gen kè w kontan wi. Avanyè, m ale nan plaj ansanm avèk Patrick. Wi. M rankontre yon ti jennonm. Kòman l fèt menm? Ou konn dyaman? Dyaman blan. Sa e pa blan non, sa ki non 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 non. Nwa la paske se bon black li ye. Kòman? Ok, ok. Pitit bon bagay. Men m pa wè kòman kisa m ka fè pou m jwenn li kòmsi menm nimewo telefòn li m pa genyen men m kwè m ap kwaze avè l kanmenm. Yon nèg ou wè w renmen pou w pa jwenn telefòn li, li te gen fanm avè l. Wi, li te gen yon ti bagay avè l. Mwen menm m bezwen yon nèg, m bezwen nimewo telefòn yon nèg pou m pa pran l nan men l. Te mèt gen 10 fanm, m ta pa m rale l nan mitan tout 10 fanm yo cheri. Si Patrick la, m pa ka, m pa ka fè nenpòt bagay. Ou pa ka di Patrick se yon kouzen w? Ou pa ka di Patrick se yon kouzen w? Bon, ban m di w byen. Ou wè nenpòt kote ou kwaze a nèg sa, ou mèt te gen, fè tankou se yon nèg ou te gen 10 an depi ou rekonèt li, ou pa bezwen konnen wadèvè moun nan avè l la. Parèt brase l, di kouzen ban m pa w. Epi tou bay nèg la la cheri pou w pran nimewo l. Patrick ap pral sot travay kounya la. Nou gen pou nou fin pale wi. Pawòl yo anpil. Men m poko fin ba w bagay yo pitit. Mwa! Rele m wi. M ap rele w cheri. E bagay yo bon m ap fè w konnen. M konnen sa. M konte sou ou. Mwen menm tou. Ok. So, kòman tout bagay ye? Ah, ou konnen, bò kote pa w. Bagay anfòm. Ah, ok. Cheri ou konnen m pral travay. Just pran nimewo kouzen w lan, wa rele l. Ok. Ban m nimewo. Bon, nimewo a 3 42 24 09. 3 42 24 09? Wi. Kòman w rele ankò? Max. Good afternoon. Welcome to Dollar Variety Store. Okay. We have a lot of good prices here. Our glasses, tested glasses, sunglasses, they start from $10, sunglasses. Okay. That's so beautiful. I like this one. Mommy. Women, men, You like it? We have kids. Okay. Okay. I like this the first time I come in here. Well, you've been losing out on a lot. Home accessories, baby supply. No baby Okay, yet. we don't have baby yet. We son. Health and beauty. Okay. Toys. Wow, wow. School supplies. Office supplies. Wow. You have everything. Yes, everything at the dollar store. Thank you. You're welcome. Okay. Enjoy. Have a nice day. Okay, same to you. Thank you for shopping at Dollar Variety Store. Hope to see you again soon. Thank you so much. You're welcome. Have a nice day. Ou konn sa m konn bwè deja. Ou gen la? M pa gen anyen la, Ou gen kleren la? Ou fè. Bon, defaytè mwen, se te ou tou. Kounye a la pou m vin la pou m bwè l ankò, si m achte l? Pa remèt. Bondye fè m te konn. M a ba ou l, m a ba ou l. M pa di w mesye a pa la pitit m poko ka al fè makè. Oh, vwazen! Oh, sa k ap fèt la, ti jèn? Oh, m pa pi mal non. Monchè, m gen lontan m pa wè w. Monchè, m ap chache w lontan la. M ap chache w, m wè la m kache. Depi antre m ap chache w, m pa ka wè w. Gen dezòd lakay la. Gen dezòd. Gen dezòd nan kay mwen an? Gen dezòd lakay la, vwazen. Mwen k pou di w sa k ap pase. Bon, esplike m sa k ap pase, paske ou di gen dezòd, m pa konnen sa k ap pase nan kay la. Paske depi antrejou m wè madanm ou gen yon jèn bway k ap rantre lakay la. Monchè, depi w tande w soti, fanm! Adye veye moun sa ap veye lè w soti. Yo i deja la. Vwazen, w ap veye pou mwen vre. Men jèn bway sa ou wè nan kay la, ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm pou li, se kouzen madanm mwen, Max. Gon kokobe k rele m ki di m konsa ke gon dezòd k ap fèt nan kay la. Lè ke m nan travay kokobe a rele m li di konsa vin wè sa k ap pase nan kay la. Lè m vini nan kay la m pa wè anyen. Kounye a li di konsa ke m mande bòs la vakans pou m pran vakans m ka kenbe fi a. Lè m pran vakans vrèman m di manmzèl se pati m ap pati m pral Nouyòk. Kounye a la pandan lè li kondi m èpòt, kounye a la m kite l ale, kounye a la m gentan kouri rive lakay la. Pandan m rive lakay la m abiye an fi, m kouche sou kabann nan. Se pou son kabann wi, se pou fanm nan fè tout gason nan jan sa menm. Oh cheri Se depi maten m pa wè w doudou m te anvi wè w mon amour. Cheri Cheri Gade yon kaka mesye An Chantal Se sa w fè? Se sa Chantal fè? Se sa Chantal Ok pa gen pwoblèm. Se sa se sa se sa Chantal fè m. Pou mizè m pase pou Chantal mwen mete m deyò pou Chantal jounen jodi a se sa li remèt mwen? Hein? Li mennen yon nèg nan kay la li se kouzen li ye? Woy! M pran nan masisi. Ou pran nan masisi Chantal se ou k fè m sa? Vin m ba l ou. Te djòlò la. Te djòlò la. Bonswa cheri. Bonswa. Sak pase w m wè w bonswa sak pase w m wè tankou son moun ki gon gwo pwoblèm. Non m pa gen anyen. Pale avè m pale avè m ou pa janm konnen m ka ede w ou ka ti sè m ou ka pitit mwen tou ou pa konnen sak pase di m non pale avè m m wè ti figi w fennen pale avè m pale avè m sa w genyen. APL, se ou ki kontwole zile a. Ou mèt kale dada w jan w vle. Nou ka fon chante tou wi. APL, ou kontwole zile a, kale dada w jan w vle. An nou chante ankò. APL, ou kontwole zile a, kale dada w jan w vle. Ala koze, ala tray. Manmi, depi papa m fin mouri, se ou menm k ap fè tout bagay pou mwen. M te nan high school, m fini high school, ou voye m kolèj. M gon bagay m te bezwen pale ansanm avè w, m pa konnen si w an pozisyon pou w kapab koute m pou m di w li. Wi, pa gen pwoblèm. Paske m konnen m alèz ansanm avè w, ou alèz ansanm avè m. Ah, monchè, w konn tout bagay. M gon ti zanmi m te vle vin prezante w wi. Nou renmen ansanm? Wi. Oh! Tout bon pitit mwen. Wi. Men ki tip de moun fi sa ye menm? Kote w rekonèt li? Bon, se yon matant li ki te vin avè l isi. Yon bon timoun, m rekonèt li lontan wi. Oh! Koze yo pa anpil. Tou senpleman ou konnen. Si gon bagay fò nou vin kote w. M konnen. Manman isi a. Kounye a, sa m fè, ou konnen m fini lekòl la, ane sa. Kounye a la mwen nan kolèj. Byen kontan, bon bagay. Epi tou, m jwenn yon moun ki rele Patrick. Ok. Ok, kounye a nan moman la ou konnen se mwen pou kont mwen. Li peye premye ane kolèj la pou mwen. It's good. Kounye a la se li menm tou ki pral peye kay la, paske se sa l di m. Ok. M rankontre yon ti jennonm. Kòman l fèt menm? Ou konn dyaman? Ou konn dyaman? Dyaman blan. Sa e pa blan non, sa non, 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 non. Nwa la, paske se bon black li ye. Kòman? Ok, ok. Pitit bon bagay, men m pa wè kòman, kisa m ka fè pou m jwenn li, kòmsi menm nimewo telefòn li m pa genyen, men m kwè m ap kwaze avè l kanmenm. Yon nèg ou wè w renmen, ou pa jwenn telefòn li, li te gen fanm avè l. Wi, li te gen yon ti bagay avè l. Mwen menm m bezwen yon nèg, m bezwen nimewo telefòn yon nèg pou m pa pran l nan men l. Te mèt gen 10 fanm, m ta parèt m rale l nan mitan tout 10 fanm yo cheri. Si Patrick la, m pa ka, m pa ka fè nenpòt bagay. Ou pa ka di Patrick se yon kouzen w? Ou pa ka di Patrick se yon kouzen w? Bon, ban m di w byen. Ou wè nenpòt kote ou kwaze a nèg sa, ou mèt te gen, fè tankou se yon nèg ou te gen 10 an depi ou rekonèt li. Ou pa bezwen konnen wadèvè moun nan avè l la. Parèt bwase l, di kouzen ban m pa w. Epi tou bare nèg la la cheri pou w pran nimewo l. Patrick ap pral sot travay konnya la. Nou gen pou nou fin pale wi. Pawòl yo anpil. Men m poko fin ba w bagay yo pitit. Mwa! Rele m wi. M ap rele w cheri. E ba yo bon m ap fè w konnen. M konnen sa. M konte sou ou. Mwen menm tou. Ok. So, kòman tout bagay ye? Ah, ou konnen, bò kote pa w. Bagay anfòm. Ah, ok. Cheri ou konnen m pral travay. Just pran nimewo kouzen w lan, wa rele l. Ok. Ban m nimewo. Bon, nimewo a 3 42 24 09. 3 42 24 09? Wi. Kòman ou rele ankò? Max. Good afternoon. Welcome to Dollar Variety Store. Okay. We have a lot of good prices here. Our glasses, tested glasses, sunglasses, they start from $10, sunglasses. Okay. That's so beautiful. I like this one. Mommy. Women, men. Like it? We have kids. Okay. Okay. I like this the first time I come in here. Well, you've been losing out on a lot. Home accessories, baby supply. No baby Okay, yet. we don't have baby yet. My son. Thousand. Pou pita la, l ap peye kay la pou mwen. Men ou konnen, nou pa ka kenbe bagay yo konsa san ke nou pa jwenn yon moun. La ti krab la antre m fouye tou m pa janm wè l non. Vin ede m chache krab la non baby. Kounye a m pa jwe menm pitit. M konn sa deja manman, ou pa menm bezwen mete pou mwen. Men sa w wè m vini la, se yon bagay serye. Eh, ban m koze m non. Wouyy. Sa gen kè w kontan wi. Avanyè, m ale nan plaj ansanm avèk Patrick. Wi. Beauty. Okay. Toys. Wow, wow. School supplies. Office supplies. Wow. You have everything. Yes, everything at the dollar store. Thank you. You're welcome. Okay. Enjoy. Have a nice day. Okay, same to you. Thank you for shopping at Dollar Variety Store. Hope to see you again soon. Thank you so much. You're welcome. Have a nice day. Ou konn sa m konn bwè deja. Ou gen la? M pa gen anyen la, pitit. Ou gen kleren la? Ou fè. Bon, defay te mwen, se te ou tou. Kounye a la pou m vin la pou m bwè l ankò, si m achte l? Pa remèt. Bondye fè m te konnen. M a ba ou l, m a ba ou l. M pa di w mesye a pa la pitit m poko ka al fè makè. Oh, vwazen! Oh, sa k ap fèt la, ti jèn? Oh, m pa pi mal non. Monchè, m gen lontan m pa wè w. Monchè, m ap chache w lontan la. M ap chache w, m wè la m kache. Depi antre m ap chache w m pa ka wè w. Gen dezòd lakay la.